papa Bondye. Di yon mo pou mwen non papa. M pa konn sa pou m fè ankò Senyè. Tout sa m fè tounen kont mwen. M pèdi papa m depi lè ti frè m nan nan vant. Men avèk 1 an m pèdi manman m ankò. Se li ki te Tanpri papa, pote m sekou, m pa gen pèsòn, m pa gen a ki kriye, a ki rele papa, tanpri pa kite m dekouraje non bon Jezi, tanpri papa. Jan m grangou la nèg gran frè m di pou m al etidye. E m konnen w ap tande nan moman sa. M renmen w anpil manman. Se pa sa m te vle vrèman. Fuck man! Pa renmen konnen ki bò m ap mouri, ki jou m ap mouri, pou ki rezon m ap mouri, oh. Oh God. Yes sir! Nou menm wi boss la. Ah ok mesye. Mesye chita. Poze. W ap li boss la? Wi. Mesye sa ap fè m konsa hein. Pa depi yè swa m voye n al pou yon misyon, epi l jou n pa vin di m sa k tonbe. Bòs la, sa k fè n pa t vin la yè swa, n te rantre twò ta. Lè fini, si n pran yon ti reta pandan w rele nou an, n te pase al benyen paske depi yè swa n ta rad yo sou nou. Ou wè menm pantalon n pa chanje, w a bezwen di w. Lè fini tou bòs la, ou pa bezwen fache tou non bòs la. So, jan w te panse bagay yo pa t konsa non bòs la. Fò m di w. Nou pran anpil tan tou pou misyon an bòs la. Kèt! Piti a te di m li grangou wi. Fò m al achte yon bagay pou li tande. Bòs la, fwa sa bòs la, tout bagay ap posib wi bòs. Oh bebe. Ki bagay sa bòs sa? Ou gen moun avèw kite map rakonte misyon nou konsa bòs sa? Oh ou pa pridan menm non bòs sa, gen de bagay pou pa fè bòs sa, kilè ou gentan konnen ou fè tout konfyans sa yo bòs sa? Sa wap di konsa Mike menm? Ou wè fanm sa fè fèl anpil konfyans man. Konfyans menm bòs sa? Yo men, m pa se idyo men pou m ta fè konn yon fanm pou m ta gentan fèl konfyans men. E fòm diw frè, Pran anpil tan pou m koze a fanm sa men. E pa enkyete n ti mesye, tout bagay sou kontwòl jwe. Tout bagay sou kontwòl? Ben ok bòs la, pa gen pwoblèm. Antouka frè m, kòm nan do di w fè konfyans. Vle achte? Sa w vle? Ban mwen 2 pè a manba, dizon 4 pè a manba epi 10 goud sik. Mesye m grangou anpil wi fò fè rapid wi paske m kite yon ti frè lakay la. Sa fè konbyen bèl manmi? Sa fè 10 dola. Ah ok manmi cheri. Men sa w fè mwen, m ap ba w 10 goud m ap pran 4 dola pou w t ale. Dakò, m sèvi w li? Wi manmi cheri. Mesye m kite sa tande. Silvouplè ti mesye, pa gade m sou aparans. Kiyès sa? Mwen wi piti. Ajenou. Oh, sa pase menm, mwen ti fi pou ale nèt menm. te kite m tout gran. A premye swen wi. Wi. M te gon patnè vin fè cheve mwen. Misye te byen, misye te byen di mwen cheve a byen desann, la fasil. Li byen fè cheve a. De tout fason, ou konnen w te di m ou grangou men vin ak yon ti bagay pou w la. Al pran yon ti dlo sikre, al pran yon ti dlo kafé, yon ti dlo sikre, a se menm ak ti pen ou ka. Dlo lapli k genyen. A mwen, al pran bagay la ba nou la non. Vin piti men, tout sa w fè w pa ka wè anyen. Fèt, fèt non men. Pa kwè ta vin met tout dlo sa ladann non, tout dlo sa w pran. Yo, pandan map vin la men, yo, tout sa pa deranje m men, map mache men, machin prèske frape m men. M pa konn sa m fè men, ak granmoun m ap plede panse men. E pran swen w fè bagay la papa. Wi. Kote w bon? Ah, bon manje alò bon. Bondye k beni nou frè. Chèfè, pou dat wap fè sa la menn? Konbyen chan te gen jodi a? Sèl tab wi. Sèl tab? Oh. Mwen tab ou byen? Fè ak bagay sa menm, poze kesyon menm, pa vin chita la non menm. M fini. E pa ta ou te di ou genyen? Wi. Ou kòman santi kounya la menm? Bon ti jan. 3 fwa 2 frè. 3 fwa 2 6. 3 fwa 4. 3 fwa 4 12. 3 fwa 5. 3 fwa 5 20. 3 fwa 5 20. 3 fwa 5 15. 3 fwa 6. E pa ou di m ou kontab ou pa kontab la vre men. 3 6. Ou pral re bay tab la mwen tande frè. M ap fè yon vire la lè m vini pou m repoze w kesyon ankò. Paske aprè demen ou pral lekòl. Ou tande sa m di w lan wi? M met sa anndan valiz. Paske m pa vin blofe bèl ti papi cheri m nan la. E pou li m ap viv. E m p ap vyole konfyans li. Silvouplè, pa doute de mwen. Ok bèl manmi. Bòs la, toulèka bòs la, misyon yo te byen akonpli. Fò m di w bagay yo te trè difisil wi bòs la. Ey mesye ban m di nou yon pawòl, m gon misyon an nò pou nou la. E avan tou mesye, m gon patnè m k ap vin nan kay la la. Koz misye gon ti pwoblèm kay, m ap oblije bay misye fè de twa jou la. E fò m di n sa mesye, sa peye m kanmenm, paske bagay yo pa dous. Misye peye nou wi bòs la. Wi. Antouka, konn tout sa w di m dakò. Men si misye la avè nou, fò l fè lari a wi. Oh, m trè dakò ak Dave wi bòs la. Mesye pa enkyete nou, tout bagay sou kontwòl. Ok, men misye wi. Manje a pare wi. E vre cheri. Ebyen al mete l sou tab pou ti mesye yo epi n ap rantre fin manje cheri. Epi tou bòs la, m gon bagay m di w wi. Sa l ye la jou? E bal nou kòmanse fini. M ap jere sa wi mesye. Epi tou yè swa gon ti mega ki fè m yon tenten se pat Mike m t ap fizye li. Yo ou toujou yo gen sa menn. Wè m bay sa monchè. Yo bay sa pa bon pou w tande jwe. Oh non, mande manzè yon bagay, manzè ap fè stil, se ba si de bal n ap plat tèt li wi. Nan bagay sa w ap viktim tande papa. Men mesye ann kite sa tande ann antre n al manje mesye. M ap tou esplike nou misyon an. Non, fò w esplike nou misyon wi bòs la. Kèt! Gade tenten mesye.